Vwala, zanmi entènot, konpòtman fanatik Ajantin yo aprè match, ebyen Brezil, aprè final Brezil kont Ajantin nan, ebyen se konsa, se konsa kontantman an li menm li ye nan ri Chavann pou moman n ap pale a la. Jan nou te di l talè a, fanatik Ajantin yo menm ki te di yo chanpyon e fanatik Brezil yo ki te deja di yo menm e y ap chanpyon, men pou moman an la nou nan pye verite nou. Ajantin ki kale yon gòl a 0 nan final Copa America 2021 an. Donk se konsa sitiyasyon an li menm. Zanmi kijan w ap viv moman sa kote Ajantin chanpyon jodi a? E vwala, vwala zanmi entènot e kontantman fanatik Ajantin yo pou moman n ap pale a la nan nivo ri Chavann. Se konsa, se konsa nèg yo menm y ap fete fanatik Ajantin yo. Anpil anbyans fòk nou di w sa. E zanmi entènot, pataje live sa ou menm ki fèk moute pou ka pèmèt plis moun wè l. Malgre sitiyasyon peyi a, ebyen moun yo yo menm ki reyini, ebyen y ap pran plezi yo. Zanmi! A ki santiman w ap viv moman sa? Yo, nan moman sa la, Messi pa t janm chanpyon, Ajantin pa t janm chanpyon, ebyen, ou pa kouri nan chemen jeni. Kote Messi te bezwen chanpyon an, e l al chanpyon. O Brezil, lakay yo, nan fyèf yo, e Messi te fè deklarasyon an, li te di, se sou bout tè sa, li bezwen chanpyon, lanati a wè difi. Ok, vwala, e zanmi entènot, malgre w se fanatik Ajantin, pataje live la pou ka pèmèt plis moun wè l. Malgre w se fanatik Brezil, pataje live la pou ka pèmèt plis moun wè l. Nou menm se travay la, se travay la n ap fè. Nou nan ri Chavann pou moman n ap pale a la. N ap pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye pou moman an. E zanmi di nou non, a ki santiman w ap viv moman sa? E vwala, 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 zanmi entènot, jan ke nou menm nou sinyale la. Zanmi Ajantin yo k ap ebyen pran plezi yo la, kè yo kontan e kè yo kontan pou moman n ap pale a la. Ebyen se konsa sa ye nan nivo ri Chavann e pou moman n ap pale a la apre viktwa Ajantin, Ajantin li menm ki chanpyon e. E zanmi entènot se konsa moun yo yo menm y ap manifeste kè kontan yo donk e se konsa se konsa sa ye nan nivo ri Chavann donk nou fè live la nan ri Chavann se paske ri Chavann se kote ke malgre tout sitiyasyon ou te ka tande ebyen toujou genyen anbyans nan nivo ri Chavann. Zanmi antanke fanatik Ajantin yon mesaj pou fanatik Brezil yo. Bon, nap di Brezil yo, yo te di nou pap chanpyon, nou pran lakay yo. Ok mèsi, vwala vwala e zanmi entènot kontantman an se konsa li ye malgre sitiyasyon peyi a moun yo menm ki pa ka kite strès fin tiye yo nèt yo oblije pran ti plezi a jan yo ka pran l avèk anpil pridans. Aktyèlman la nou nan ri Chavann e nou nan ri Chavann kè kontan. E zanmi, on mesaj pou fanatik Brezil yo, ou menm ou se fanatik Ajantin. Mwen menm mwen genyen anviwon depi 2003 map mache dèyè Ajantin. Depi 2003 wap mache dèyè Ajantin. Depi 2003 map mache dèyè Ajantin. E se gran frè m devan fanatik Ajantin. Yo te di nou pap janm wè l, ebyen nou wè l. Messi an vin vann twofe a. Se vre ke se apre anpil final pèdi. Se vre se apre anpil desepsyon. Men lè e fanatik ou ye, w ap toujou rete kwè. E jodi a, Messi vann twofe a. Mèsi. E vwala zanmi entènot, se konsa, se konsa, anbouteyaj. Moun yo menm k ap pran plezi yo. Ajantin chanpyon final Copa America 2021 an. Zanmi yo k ap pran plezi yo, k ap jwi lavi yo. Sitwayen yon mesaj pou fanatik Brezil yo. Sa pa gen mèt. Neymar pral nan vin se pa laras, sou konn gouye gouye. Pral nan vin se pa laras sa fè. E vwala vwala e zanmi entènot se konsa yon kontantman total kapital nan nivo ri Chavann pou moman nap pale a la apre Ajantin. Mesye e fanatik ki ekip nou ye? Yo te di nou pa chanpyon nan televizyon. Nou te pale yo. Ajantin wouj. Nou te pale yo. Nou te pale yo. Vwala, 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 vwala. On mesaj, on mesaj pou fanatik Brezil yo k ap gade w la. Vwala, vwala. E, di yon mesaj pou fanatik Brezil yo. Vwala. Yo te di Ajantin pap chanpyon nan televizyon plat, men nou chanpyon. Setyèm balon dò. Vwala, zanmi entènot, moun k ap di, ebyen, moun yo, yo fou a, non, n ap raple w malgre sitiyasyon peyi a, moun yo pa ka kite estrès fin tiye yo, yo oblije pran ti plezi a. Dayè, menm an tan de gè, yon wikenn rete yon wikenn dans tous les pays du monde. Yon wikenn rete yon wikenn, menm an tan de gè, fanatik Ajantin yo k ap pran plezi yo, e fanatik Brezil yo tou ki kontinye ap flote drapo yo, yo menm ki di yo fyè de tèt yo. E fanatik Brezil yo, yo menm ki pa retire mayo Brezil yo sou yo, yo kontinye ap selebre. Yo kontinye ap fete e drapo Ajantin k ap flote anlè nan moman n ap pale a la. Zanmi, yon mesaj pou tout fanatik Brezil k ap gade w la. Yo pa t kwè ke Messi te ka chanpyon, nou di yo Diego mouri, Messi resisite ekip la. E m kwè ke Jovenel Moïse ap jwenn jistis paske Messi chanpyon. Yon sèl fwa l ye, e 2022, Messi chanpyon ankò e ankò. BBC News, abòne silvouplè. Alèz, zanmi entènot, nou menm nou la. Kote enfòmasyon an ye a pou nou ba ou l, plezi a pou nou ba ou l, zanmi entènot fè nou rive a 1000 moun. Fanatik Ajantin, on mesaj pou tout fanatik Brezil k ap gade yo la. An granmoun, an granmoun, vwala zanmi entènot, pataje live la pou fè nou rive a 1000 moun. Se konsa fanatik Ajantin yo yo menm y ap selebre pou moman n ap pale a la. E kè poze nan nivo Ri Chavann. Se konsa anbyans lan toujou ye lè Brezil chanpyon, lè Ajantin chanpyon, anbyans lan pa chanje nan ri Chavann. Vwala se konsa sitiyasyon an li menm e li ye pou moman n ap pale a la Ajantin ki kale yon gòl a 0 nan kad final Copa America 2021 an. Pataje live sa, Mencho Haiti aswè a la prezan nan ri Chavann pou pèmèt ou viv Kijan sa ye? A ki, a ki, kijan, ebyen sitwayen yo menm y ap selebre moman Ajantin li menm li chanpyon. Donk, yo te di ke prè de plis ke 20 tan Ajantin pa janm chanpyon, ebyen yo menm yo kontan anpil jodi a, y ap selebre, y ap selebre zanmi entènot viktwa Ajantin, y ap selebre ebyen. Viktwa Ajantin e pou moman nap pale a la ebyen zanmi entènot se konsa sa ye e sa se fanatik Ajantin yo kap pran plezi yo la fanatik Ajantin yo menm kap selebre la e se konsa sa ye nan nivo Richavan nap kontinye pale avèk fanatik Ajantin yo zanmim fanatik Ajantin yon mesaj pou tout fanatik Brezil kap gade yo la. Vwala, vwala, zanmi entènot. Ou menm ki fanatik Brezil, yon mesaj. Ok Vwala zanmi entènot kontantman an kap kontinye Ebyen se konsa sa ye nan nivo ri Chavann pou moman nap pale a la E nap raple w ke se pa paske gen pwoblèm anndan peyi a pou moun yo pa pran ti plezi yo mezanmi Ok tout moun pa ka rete strese Donk si moun yo se fanatik ekip yo, ekip yo chanpyon, li nòmal pou moun yo pran ti plezi yo. Se konsa sa ye nan nivo ri Chavann, fanatik Ajantin yo menm ki kontan, k ap selebre viktwa ekip yo nan moman n ap pale a la. Entènot, li deja fè 10 è avèk 2 minit, jodi a se samdi 10 jwen 2000, 10 jiyè 2021, Mencho Haiti prezan nan ri Chavann. Pou pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye, kijan fanatik Ajantin yo ap selebre viktwa yo, epi se a ki a ki e tristès fanatik Brezil yo yo menm yo pèdi match la. Zanmi entènot se konsa sitiyasyon an li menm li ye nan nivo Ri Chavann, fanatik Ajantin yo ki kontinye ap selebre, ki kontinye ap fete, ki kontinye ap jwi de moman sa. Donk, nou deja a plis ke 800 moun k ap gade nou la. Fè live la rive a 1000 moun. Nou bezwen rive a 1000 moun. E zanmi entènot, pataje, pataje, pataje pou ka pèmèt plis moun wè l. Fanatik Ajantin yo ki kontan, k ap selebre. On mesaj pou tout fanatik Brezil yo. Vwala, vwala, vwala zanmi entènot. Anbyans lan ki pa chanje nan nivo Ri Chavann pou moman n ap pale a la, fanatik Ajantin yo k ap pran plezi yo. N ap redi l ankò zanmi entènot, se pa paske Ajantin chanpyon, se pa paske gen pwoblèm politik nan peyi a pou moun yo pa pran ti plezi yo mezanmi. Moun yo ka toujou pran ti plezi yo, moun yo ka toujou pran e bwè ti kòb yo avèk anpil pridans. Tout moun pa ka rete strese, li nòmal. On mesaj pou tout fanatik Ajantin yo. Vwala, vwala, e fanatik fidèl Brezil yo menm ki fè konnen y ap toujou rete brezilyen malgre yo pèdi. Y ap toujou rete brezilyen. E on mesaj pou tout fanatik Brezil yo. Mesaj ke m ta pote pou tout fanatik Brezil yo. Brezil. Wi. Brezil yo bon. Nou ankouraje yo. M ap gade yon bèl jès Neymar fè a Messi. Neymar atake Messi, li di Messi, li teke Messi pou li. Vwala, vwala, zanmi entènot, se konsa sa ye. Nan nivo Ri Chavann apre viktwa Ajantin ki kale yon gòl a 0, ebyen vwala fanatik Ajantin yo yo menm k ap pran plezi yo la nan moman la zanmi ebyen. Mezanmi entènot se konsa sa ye, se konsa fanatik Ajantin yo k ap selebre la. Fè live la rive a 1000 moun. Nou bezwen rive a 1000 moun zanmi, fè live la rive a 1000 moun, fè live la rive a 1000 moun. Fanatik Brezil, fanatik Ajantin, pataje, pataje, nou nan lari a pou nou pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye. Vwala, vwala, e nou menm Menn Show Haiti, nou an dirèk depi Ri Chavann pou nou pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye aprè Ajantin chanpyon Copa America 2021 an. Se konsa moun yo ap enjoy, se konsa y ap pran plezi yo. Fanatik Ajantin yo ki kontan anpil, fanatik Brezil yo ki di y ap rete Brezil jiska lafen. Epi se konsa anbyans lan ye nan Ri Chavann. Pou moman n ap pale a la, anpil plezi, moun yo k ap enjoy yo avèk anpil pridans. Zanmi entènot, pataje live la, pataje live la. Fanatik Brezil, pataje live la. Fanatik Ajantin, pataje live la. Pou nou pèmèt ou viv kijan sa ye nan nivo Ri Chavann. Anpil plezi, anpil anbyans. Pou moman n ap pale a la, yon kè kontan ekstra, yon kè kontan total kapital e nan vizaj e fanatik Ajantin yo. E pataje live la mezanmi, se konsa nèg yo ap enjoy live la pou moman n ap pale a la. E vwala, vwala. Se konsa, se konsa anbyans lan ye nan Ri Chavann pou moman n ap pale a la, fanatik Ajantin yo. K ap pran plezi yo la. Se konsa sa ye, ebyen zanmi entènot. Nou gen plis ke 800 moun k ap gade nou la. Deja fè live la rive a 1000 moun. E nou menm nou la n ap fè w viv kijan sa ye. Fanatik Ajantin yo ki kontan k ap selebre viktwa ekip yo. On mesaj pou fanatik Brezil yo. E vwala, vwala, vwala. E zanmi entènot. Zanmi, on mesaj pou fanatik Brezil yo, on mesaj. E pou nou l te ye. Vwala, vwala, vwala. E zanmi, si w gen yon bagay w ap di, se kisa l t ap ye? Vwala, vwala. E zanmi. E jan n ap di l la, la zanmi entènot, fanatik Brezil yo ki di ap rete Brezil pou lavi. Vwala, vwala, vwala. E. Zanmi entènot, pou moman la, pa gen politik. E n ap di sa pou moman la, ann mete politik la de kote. Lè nou nan politik, nou nan politik. N ap pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye apre Ajantin fin chanpyon. Yon gòl a 0 nan final Copa America jodi a. Fanatik Ajantin yo ki kontan, k ap selebre nan ri Chavann. E objektif la se sa, se te pou nou pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye. Malgre nou konnen sitiyasyon e panik ki genyen anndan peyi a, kriz politik peyi a ap travèse, men sa pa anpeche yon moun pran ti plezi l, sa pa anpeche yon moun li menm, ebyen, lè ekip li chanpyon, li selebre. Pa konfonn bagay yo. Fè live la rive a 1000 moun mezanmi, fè live la rive a 1000 moun. Nou gen anpil moun k ap gade nou la e. Natalia Fenelon nou konprann ou cheri doudou ou pa bezwen joure si w se fanatik Brezil ou pa bezwen joure nou konprann ou cheri doudou nap travay pou ou ou pa bezwen di nou vye pawòl paske nou prezan nan lari a se pou ou se menm jan si te gen yon pwoblèm nan lari a nou tap pèmèt ou viv li menm jan nan ri Chavann gen yon kè kontan gen lajwa gen fèt aswè a. N ap pèmèt ou viv li, pa joure, pa di betiz, e jis enjoy ti moman. Fenelon Natalia nou konprann ou, e m panse ke se pa yon lojik pou w ap di betiz ebyen anba live la. Donk zanmi entènot, nou prezan la nan moman n ap pale a la nan ri Chavann pou nou pèmèt ou viv kijan fanatik Ajantin yo ap selebre viktwa yo apre yo fin kale Brezil 1 gòl a 0 nan final Copa America 2021 an. Anbyans lan se konsa li ye, fanatik yo k ap selebre, zanmi Ajantin yo ki kontinye ap pran plezi yo, pataje live la pou ka pèmèt plis moun wè l. Vwala. Vwala, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante. Yon anbyans total kapital nan ri Chavann pou moman n ap pale a la. Fanatik Brezil kontan, fanatik Ajantin kontan, ebyen se konsa anbyans lan ye pou moman nap pale a la. Pataje live la fèl depase plis ke 1000 moun, ebyen nou menm nou la pou nou pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye pou moman nap pale a la. Fanatik Brezil yo ki di ap rete Brezil, fanatik Ajantin yo menm ki kontinye ap fete paske aswè a se pou yo li ye, yo chanpyon. Ekip yo chanpyon, yap soufri lontan, yap pran plezi yo e zanmi entènot, nou menm nou pa fanatik Brezil, nou pa fanatik Ajantin. Nou la pou n ba w nouvèl, pou n ba w bon jan enfòmasyon. Brezil chanpyon, enfòmasyon. Ajantin chanpyon, enfòmasyon. Donk zanmi entènot se pou nou di w ke jodi a se konsa. Nou t ap asiste Messi li menm ki t ap leve twofe a donk zanmi entènot jan nou di w li a la se konsa anbyans la ye nan ri Chavann. Li deja fè 10 è pase de 15 minit anbyans lan k ap kontinye nan ri Chavann pou moman n ap pale a la fanatik Ajantin yo menm k ap selebre pou moman n ap pale a la ebyen zanmi entènot. An 2022 ap tann yo. Tande bòdè. 2022 ap tann yo. Toutan, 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 toutan. Ti Maria sove l. Konbyen gòl ou bay? An gon chans ankò. Konbyen gòl ou bay ou ki fè w rive kote w rive a la? An 2022 ap tann yo. La n ap pale avèk de twa fanatik Brezil la. Yo rete kwè nan ekip yo, yo rete kwè nan Brezil. Yo bay randevou 2022. Se konsa sitiyasyon an li menm li ye nan ri Chavann. Vwala, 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 vwala zanmi entènot. E. Pa filme nèg yo kap tire a non. Pa filme nèg yo kap tire a. Le Brésil. entènot, n ap pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye nan nivo Tit Savann pou moman n ap pale a la. On Brezilyen, on Brezilyen. Nou toujou la nan faz final. Nou toujou pou final. Sa vle di nou toujou chanpyon nenpòt ki jan li ye. Nou pa janm pa nan final. Vwala, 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 e zanmi entènot, konsa sitiyasyon an li menm li ye nan ri Chavann. Fanatik yo menm ki kontan k ap selebre viktwa Ajantin ki kale Brezil yon gòl a 0. Se konsa fanatik Ajantin yo menm y ap selebre pou moman n ap pale a la. E fòk nou di w ke zanmi entènot nou remake konfrè nou Marc Gerson Philistin nou menm nou wè ki pa kontan. E fòk nou di w sa e Marc Gerson li menm nou wè ki pa kontan. Nou pa konnen si se fanatik Brezil li ye. Men fòk nou di w sa konfrè nou Marc Gerson li pa happy. Marc Gerson konfrè nou nou wè ki pa kontan. E nou pa konnen si se yon fanatik Brezil. Men Marc Gerson li menm nou wè ki pa gon lajwa sou lèv. Nou konnen se nèg Marc Gerson se nèg boul la. E Marc Gerson konfrè pa nou anpil love pou ou ki prezan avèk nou la nan moman n ap pale a la ki t ap gade match la. Anbyans lan ap kontinye. 10 è 14 minit egzakteman. Nou twouve nou nan ri Chavann pou nou pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye, kijan moun yo ap selebre viktwa Ajantin ki kale yon gòl a 0 ebyen jodi a la se konsa sa ye. Donk fanatik Brezil yo menm ki fè konnen ke yo brezilyen, yo brezilyen pou lavi. Yo pap bay vag, 2022 ap tann Ajantin. Fanatik Ajantin yo ki kontinye ap selebre viktwa yo. Fanatik Brezil yo pap abandone. Antouka, nou la, n ap pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye. E Natalia Fenelon, nou padone w. Nou padone w. Emosyon ka pèmèt ou di nenpòt bagay. Donk, nou menm nou padone w. Nou padone w. E zanmi, se konsa anbyans lan ye, se konsa fanatik Ajantin yo menm y ap chofe nan moman an. Y ap selebre nan moman an. Y ap jwi lavi yo, pa gen kriye, ni bò kot Brezil. Se kontantman total kapital nan moman n ap pale a la. Ak tout fanatik boul, ak tout fanatik spò. Se konsa sitiyasyon an li menm li prezante nan ri Chavann pou moman n ap pale a la. Fanatik yo ki kontan, nou 200 moun k ap gade nou la, fè live la pase de 1000 moun mezanmi, nou menm nou prezan la, l fè egzakteman 10 è pase de 15 minit nan ri Chavann, n ap pèmèt ou viv kijan sa ye aprè final Ajantin Brezil, Ajantin ki kale yon gòl a 0, fanatik Brezil yo menm ki kontinye kwè nan ekip yo e fanatik Ajantin yo ki kontinye ap selebre viktwa yo. Men Show Haiti toujou la, nou toujou prezan, nenpòt kote sa ye, politik nou la, kiltirèl nou la. Nou la pou nou pèmèt ou viv kijan sa ye. Kontantman an k ap kontinye pa bò lakay fanatik yo. Ebyen zanmi m, e Ebyen zanmi m, nou menm nou la, nou nan lari a. Nou pa fanatik Brezil, nou pa fanatik Ajantin. Nou la pou n bay nouvèl la jan l ye a. Nou menm se gade l jan l ye a. Fanatik Ajantin yo k ap selebre, fanatik Brezil yo yo menm ki kontinye kwè nan ekip yo. Donk se konsa, se konsa sa ye nan ri Chavann e zanmi entènot pou moman n ap pale a la. Laprès wi. Banm di yon ti pawòl. Majorite ayisyen wè sa kap fete. Kòmsi yo fete selon fanatis. Men yo pa fete selon yo menm. Èske w konprann sa m vle di? Konprann? Lè nou menm la n ap dòmi se pa fete n ap fete. Se pou sa m ap tande pou sa k ap travèse m nan moman an la. M pa kache di nou. M dakò, m dakò. Kòm e près ou ye, ou konnen, moman, moman. Men pa gen nou, bon mwen menm kè m pa kontan la. M dakò, m dakò, m dakò avè w. Vwala, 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 vwala. E, e, se konsa sa ye, Ajantin chanpyon. On gòl a 0, e se konsa sa ye. Cheri, on mesaj pou fanatik Brezil yo. Vwala, vwala, vwala. E zanmi entènot, nou te kontan avèk ou pou moman n ap pale a la. E nou te kontan. Fanatik Ajantin yo menm ki vrèman, vrèman happy pou moman n ap pale a la. Malgre gwo pwoblèm peyi a ap konfwonte, men tout moun yo pa ka kite strès tiye yo mezanmi. Moun yo pa ka kite strès anvayi yo. Pafwa fòk yo pran ti plezi yo tou. Nou te kontan prezan avèk ou pou moman n ap pale a la. Men Show Haiti te kontan nan Ri Chavann. Fèt la k ap kontinye, anbyans lan k ap kontinye. Ebyen zanmi entènot jan nou di w li a, kote enfòmasyon an ye, nou la. Kote e nouvèl la ye, nou la. Tout jan sa ye, nou la. Nenpòt lè, nou la. Gade l, tande l, jan l ye a, san wete, san mete nan nouvèl la. Se konsa Men Show Haiti li menm, li frape. Se konsa nou menm, nou travay, nou pa nan voye moute. Nou toujou rann nou sou plas pou nou pèmèt ou viv. Zanmi di nou yon mesaj pou fanatik Brezil yo. Bro, ou wè mwen menm, m pa ka pale de bagay sa. Ou konn sa k fè sa? Brezilyen yo pa janm lòt di lòt anyen. Yo di Messi pa janm gen kout maji, m pa konn sa yo pral di pou li. Gade, Messi reprezante wa sou latè beni pou mwen. M pa konn pou lòt non. Tout yo di te gen wa, pi gwo wa se Lionel Messi li rele. Vwala, mèsi. E se avèk dènye sitwayen sa n ap mete yon fen nan live la zanmi entènot. Bòn sware a nou tout. Wikenn nan k ap kontinye jodi a se samdi demen se dimanch. Si tout fwa w ap bwè pa kondi, si w ap kondi pa bwè se meyè fason ou ka pwoteje tèt ou, ou menm zanmi entènot. E nou te kontan nou menm priyorite nou se lari a pou nou enfòme w de tout sa k ap pase. Nou kase randevou pou demen si Dye ve, Menn Show Haiti, Ajantin ki kale yon gòl a 0 nan final.